Charlin Bato vòlè mizik ti dam sa a n ap gade la. Nou pral pote plis detay pou ou sou dosye sa. Kiyès ti dam sa ye pou Charlin Bato te arive vòlè mizik li a? Èske se vre Charlin Bato te vòlè yon mizik vre? Èske mizik sa se mizik ti dam nan? Kat Blues Pierre se non ti dam sa ki akize Charlin Bato kòm vòlè. Li di, Charlin Bato vòlè mizik li bay Vanessa Désiré chante, yon atis nou tout konnen. Non plizyè moun site nan dosye sa, men ta sanble se yon sèl nou pa t twò konnen, Kat Blues Pierre la se li menm ki akize Charlin Bato kòmkwadirè Charlin Bato ta vòlè mizik li. Kiyès ki Kat Blues Pierre la? M pral fè w sezi. Non pa m se Wilder Jean, w ap swiv Etchen May. Pa bliye abòne epi pataje se youn nan pi bon mwayen k genyen pou sipòte nou yo. Kadlouz Pierre la se ti dam k ap chante nan Klass Jazz Richie a. An gwo Kadlouz Pierre se chantez Klass la. Kòman mizik Charlin Bato vòlè a rele? Mizik sa rele Deeper. Vèsyon pa Vanessa poste sou YouTube 12 me 2017 e vèsyon pa Kadlouz la pral sòti 27 jwen 2017. Sa ki parèt lojik paske si Vanessa te tande mizik ti dam nan avan li pa t ap oze sòti pa l la pou non l gentan genyen nan biznis lan. Sa pa tou vle di yo se vòlè, men se lojik. Èske Kadlouz gen nivo pou Charlin Bato vòlè mizik li? Wi. Anpil moun estime li chante vèsyon pa l la pi byen ke pa Vanessa a. Epi tou, Maestro Richie pa t ap janm pran l mete l nan Klass si l pa t gen anpil talan. Poukisa se kounya l fè videyo sa? M pa kwè videyo sa fèt kounya, se petèt paske kounya l vin gen limyè sou li ki fè ti videyo sa vin viral konsa. Sèjousi, Charlin Bato fè anpil pale de li, men yo pale l mal anpil pou konpòtman l ak awogans li. Yo di l vòlè stil Medjy nan fason l te konn chante. E kounya pou l ta vòlè mizik Kadlouz, yon jèn fi l te konn travay avè l. M pa di se vre, men fason ti dam nan eksplike l la parèt onèt. Li dakò Charlin Bato travay sou mizik la, sa vle di Charlin Bato te ka prèske ekri tout mizik la, men èske sa bay Charlin Bato dwa pran mizik la bay yon lòt moun chante san yon antant avèk li menm? M pa konn si w la non, men m ap repran l pou ou. Ti dam nan dakò Charlin Bato travay sou mizik la. Ann ta di Charlin Bato te prèske ekri tout mizik la. Èske sa ta bay Charlin Bato dwa pran mizik la bay yon lòt moun chante l san yon antant li menm avè l? Anpil jèn atis nou yo sibi sa. Sa vle di vwa yo pa pase pou ta denonse kèk moun ki gentan devan yo nan biznis lan. Ban m kite w tande ti dam nan ki t ap eksplike sa nan ti videyo a. Antanke yon moun, Charlin Bato, m panse w te vrèman yon moun serye. Mwen fè koral pou ou, mwen travay avè w. M panse m te ka trust ou, ou fè m yon bagay konsa, ou te ka touye m tou. Sa s on krim. M fè anpil tan m ap ekri chante m, epi m pa konnen kote Bato, Charlin Bato soti, li vòlò ide m, li bay Vanessa Désiré l, epi l ap di se li menm ki ekri chante l. Mais dis-moi ce que je dois faire pour t'avoir dans mes bras tonight. C'est comme si c'était si difficile pou konprann jan mwen anvi w. Aswè a, m vle w pou pran m ka gen tèt anba fè w rele jan w vle. Charlin Bato vin nan studio a, li vin tande chante a, li tande chante a, li mete ide pa l, li mete kèlke ide vrèman. Ay, ban m fè nou tande chante a. Et dis-moi ce que je dois faire pour t'avoir dans mes bras tonight. C'est comme si c'était facile pou m konprann jan mwen anvi w. Aswè a, men pou pran m nan de bra. M panse se PJ ki vòlò ide a, paske PJ lage l sou Instagram, PJ di konsa Vanessa Désiré di konsa, Vanessa Désiré di se chante l, se li menm ki ekri chante l. Lè m kontakte Vanessa Désiré, Vanessa di konsa ke pale avèk Charlin Bato, lè m kontakte Charlin Bato, li di wi, se li menm menm ki pran chante l, se li menm menm, se li menm ki ekri chante l. Charlin Bato, li odasye, m pa renmen moun konsa, ou odasye. Ou pa chante l byen Vanessa, se yon vwa krapo w gen, I'm sorry. Lè w bezwen vòlò, lè w bezwen mete ansanm avèk Charlin pou vòlò yon bagay, fòk ou gen bèl vwa pou ka byen chante chante a, ok. Charlin Bato, voleur de chanson jan yo di l la, wi, wi, ou te mèt vin pou mwen la paske w vòlè chante m. Pa bliye ou t ap swiv Etchen May, kite yon like si w te renmen videyo a. Abòne pou pa rate yon pi bèl epi di nou sa w panse nan kòmantè yo, pataje l se youn nan pi bon mwayen k genyen pou sipòte nou nan travay la. Tchaw tchaw!